M ap salye nou tout ankò yon lòt fwa. M ap kite mesaj sa pou nou. Ou menm zanmi m k ap swiv mwen, k ap tande m nan moman an, e k ap gade videyo sa a tou, m ap di nou sa konsa. Pa bliye nan lavi anyen pa fasil. Anyen pa fasil. E m konnen gen anpil nan nou, mwen fè anpil efò, anpil efò pou nan vil kote nou ye a, pou nou kapab gen yon lwa imigrasyon ki rive vote. E lwa imigrasyon sa a, li rive vote nan semèn sa a ki sot pase la. Ki vle di, nan vil Doulados, imigran gen dwa pou yo fè sa yo vle. Ok, lè m di sa yo vle a, se pa al mache sou moun, e bay presyon, ok, fè bagay ki pa bon. Nan fason sa a, zanmi m yo, m ap di nou sa, m lite anpil, anpil, anpil. M lite, m ka di sa avèk fyète. M lite anpil pou m rive fè Ayisyen nan vil kote m ye a e kapab natiralize yo. Se pa yon bagay ki fasil pou w ap rantre an kontak avèk dè zotorite pou mande yo pou yo kapab sispins yon dokiman ki ekstrèmeman enpòtan pou lwa peyi a. Yo menm rive mande m poukisa Ayisyen bezwen natiralize. M pran egzanp sou tèt mwen, m di monchè, gen anpil Ayisyen k ap etidye, gen anpil Ayisyen konsekan, gen anpil Ayisyen konsène, ki vle di Ayisyen pa pral nan pran natiralizasyon moun yo, men pran paspò moun yo pou yo al nan lòt peyi. M ta swete nou pa fè menm jan avèk yon seri de Ayisyen ki pran lajan Itaú kale Ozetazini ou dimwens Meksik. Paske si nou fè l konsa, m p ap ba nou manti, premye pòsyon moun k ap natiralize a, daki yon 5, 6 an ankò, yo p ap bay Ayisyen natiralizasyon. M tou di nou sa konsa. Antoulèka, m ta swete nou pa fè m travay anven, kwake m konnen kanmenm gen Ayisyen k ap fè l, gen Ayisyen k ap fè l. Se dwa w li pral ye, w ap fè sa w vle. Men pa bliye, tout sa w mal fè, li gon konsekans ladan l. Li gon konsekans. Oke? Sa ap gon konsekans kanmenm. Pa bliye, natiralize w se youn. M ap fè tout efò pou nou natiralize. E pwosesis lan, si yon moun ou pa ka fè l, mande konsèy, mande apui. E nan fason federal ap fè bagay yo kounye a, m panse avan ou te kapab fè 1, 2, 3, 4, 5, nenpòt 10 solisitasyon nan yon sèl moman. Men kounye a sa yo pa pèmèt sa ankò. Ou sipoze fè yon sèl solisitasyon. Si solisitasyon w fè a l pa bon, y ap retounen dokiman yo bak ba ou. Pou sa pa rive fèt, pou yo pa rekiy yo, dimwens kòm m te kapab di sa an kreyòl, pou yo pa nega, ou dimwens pou yo pa rechasa e natiralizasyon w nan, fòk ou fè bagay la byen fèt. Si w pa ka fè l, rejwenn mwen. Ou dimwens rejwenn yon moun ki kapab ede w. Oke? Bon, mwen m pa raketè, m p ap pran lajan nan men w. Men si tou gon raketè ki ka ede w, olye pou w al pèdi tout, pito bay raketè a yon ti kòb li mande w la, pou l kapab ede w. Zanmi m yo, piga nou al pran paspò moun yo, fin natiralize, anpi tou, tou sot kò nou nan peyi moun yo al viv nan lòt peyi. Si nou fè l konsa, lè nou tounen isit, n ap pèdi natiralizasyon an. N ap pèdi l. N ap pèdi l. M tou ba nou sa kòm yon konsèy. N ap pèdi l. Dakò? Antoulèka, ou menm ki bezwen natiralize w, chèche dokiman w, pran tout dokiman m montre deja yo ke nou ap bezwen yo, fè yo, epi tou rejwenn avèk mwen pou m kapab ba nou sèvis. A bon entendeur, salut. Yon homme averti vaut deux. Oke zanmi m yo? Yon homme averti vaut deux. M panse pwojeksyon natiralizasyon an li pa tèlman fasil konsa pou Ayisyen. Okontrè, m santi sa se yon wont li ye lè Ayisyen ap mouri nan wout Meksik, pran wout, mache nenpòt 1000 kilomèt a pye, yon bagay ki pa fasil pou yo kapab rive kay Tonton Sam. Antoulèka zanmi m yo, m fè anpil efò, mwen menm m kapab di avèk fyète m fè anpil efò. Anpil, anpil, anpil efò. Pou m kapab fè Ayisyen rive jwenn posibilite sa a pou yo natiralize. E ainda, san 5 kòb, gratis ti cheri. Yo p ap peye yon frè pou sa. Yo p ap peye 5 kòb pou sa. Ni yon reyal. Antoulèka zanmi m yo, m konnen gen nan nou ki p ap fè sa m di yo. M konnen gen nan nou, n ap fin pran paspò moun yo, nou ap pati avèk li. Gen anpil nan nou k ap fè l, m konn sa. Men pa bliye, ou konn sa w gen nan men w, ou pa konn kisa w pral jwenn. Lè w fin pran paspò moun yo, w pati, w al Ozetazini, Ozetazini pran w li depòte w, y ap voye w isi a. E lè w fin, yo fin voye w isi a, isi a pran w, li retire natiralizasyon nan men w. Ou di mwen si yo ta retounen, yo ejèk ou bak. M p ap ba w manti, bagay la p ap fasil pou ou. Antoulèka, pran prekosyon. Ann fè bagay yo avèk anpil sajès. Mil mèsi.